Ou mande m sa deja, m di w se Igwe m ye. Pa vre? Ah, Igwe, ok. Kounya la, ki laj ou, pa? Bon, kounye a se desizyon m bezwen konnen pou m konn te tankou jodi jedi, pa vre? M konnen se demen 21, se samdi m ap reponn pou sa. Kòman? Se demen vandredi a oswa samdi demen pou m voye chache w pou m konnen si w an mezi. Pou voye chèche m Ayiti? Wi. Oh, ok. Sa vle di ke fò m ba w nimewo telefòn mwen la ka antre m soti Ayiti vin Repiblik Dominikèn. Kòman? Men sa vle di, nan kay nou pral viv? Wi, ki bon se nan kay nou pral viv. Ah, sa vle di w ap mari m? Oh. Wi, wi. Oh, m panse ke w t ap antre pou m ka jwenn yon fanmi m epi n ap renmen. Yon fanmi? Ou pa fanmi mwen. Ou pa fanmi mwen. Non, se pa fanmi. Se mennaj ou m ye. Mennaj ou m ye, m pa fanmi ou. Koute, koute. On fi, on mesye, ou ki gen fanmi. Alò mwen, tout fanmi se madanm ou, fanmi se mennaj ou. Ou konprann? Mwen kounye a se madanm mwen ou ye, n ap viv nan yon kay. Men fanmi nan nou pral kreye yon fanmi, nou pral fòme yon fanmi. Ou konprann sa m di w? Men pou moman la kounye a non. Alò ou mèt, kounye a m konnen m okipe la, kounye a misye ap fin pale, ou mèt fin pale avè l petèt se ba yo pou pale m kòman ba yo, men misye fò w jere l wi, paske se li menm ki fè w jwenn mwen, fò w jere misye. Kisa pou m jere l la, papi? Non, men si w ap bay yon algo, ba li. Oh, fò m ba l yon ti kòb paske li ban m papi a? Fò m ba l yon ti kòb paske li ban m papi a? Ah, men non, se yon ti kòb ou bezwen, pa kache mwen, pale avè m. Ebyen, men cheri, ou di m ou enterese avè m, ou pa ko di m kòman w renmen m. Ou just di m ou enterese. Ah, men koute, m enterese avèk ou pou fason, pou koulè, pou tout amou nèt. Pou tout sa k nan kò w. Pou tout sa w nan kè w.